Salut et bienvenue sou chanèl paw la. Si toutfwa w fèk dekouvri chanèl sa, nap mande w abòne pou w pa pèdi youn nan videyo yo paske nou pale de atis nasyonal e entènasyonal. Jodi a nap pale w de Mechans-T ki se yon rapè ayiyen, li fè pale de li anpil pou fason li jere etchenmay la. Nap raple w 2020 an ki sot pase a la, li te best rapè pou fason l te jere hit la. E 2021 ki kòmanse la, li fè konnen se li kap best rapè ankò. Pa bliye malgre Wendyy sou beton an, sa pa enpeche l travay. Li fèk sòti 3 mizik nan jou ki sot pase yo la ki te gen Blaze One, Fantom epi Scandy san n pa site lòt yo. Sa pa enpeche l travay paske l gon nouvo mizik lap sòti trè byento. Videyo a gentan kòmanse choute e tout bagay prèske fin prè. Nap pale w de 6 9 ki se yon rapè ameriken ki fèt nan yon vil Meksiko epi li grandi Etazini. Se yon rapè ki gen anpil ènmi, anpil moun toujou nan kont avè l pou fason l vire. E li gen yon sekirite ki vrèman fèm, yo toujou pwoteje l pou yo pa rive detwi l. N ap raple w li sot depanse yon kantite kòb ki tèlman elve anpil moun sezi. Nan yon chèn sèlman li depanse anviwon 1 milyon dola ameriken. Pou moun ki pa tande n ap repete l pou w ankò. 1 milyon dola US li depanse pou l fè chèn sa n ap gade a la ki pote non l 6 9. Se yon rapè ki fè anpil moun renmen l. Li fèk sòti yon ti bout, n ap gade nan mwen de 26 minit li fè 241 mil view. Kesyon n ap poze tèt nou, èske ap gon rapè ayisyen k ap ka envesti 1 milyon dola swa nan yon chèn oubyen nan yon lòt bagay? Pou jan mizik ayisyen ap devlope a, humm. Anpil moun kesyone tèt yo, èske sa ap rive fèt? Bon! Nou vrèman satisfè paske w pran san w pou gad videyo sa. N ap raple w ankò, si toutfwa w pa abòne, ou ka rate youn nan videyo n gen pou n sòti yo. Sèl mwayen pou w pa rate yo se abòne. N ap pale w de yon trapè ki fè pale de li anpil pou fason l jere hit li. 2020 ki sot pase la, n ap raple w yo te ba l yon kout poud pou mizik ki te titre Men m ap kaka. Epi, sa pa t enpeche l t al ka ougan pou l refè tout bagay nòmal pou l te kontinye travay nan etchenmay la. Pou 2021 la, l gentan sòti yon hit e tout lari a gentan renmen l ki se M vin achte. Anpil moun renmen vibe la e jan misye jere hit li. Si toutfwa, ou renmen ide a, toujou like videyo, kite yon kòmantè pou di nou sa w panse e pataje videyo a nan gwoup e ak zanmi w pou yo ka rive dekouvri chanèl sa. Se te zanmi w Steeve, n ap kwaze.